Bonjou, bonjou, bonjou fanmi EPSA. La n ap gade kijan ke travay yo ap fèt. Kijan ke travay yo ap fèt la. N ap gade chabon yo. Chabon yo, jan ke y ap ouvri yo la, y ap pote yo. Nou wè kijan tout moun ap travay, men kijan ke y ap sòti avèk tout fòm yo la, ok. Tout fòm yo la, y ap sòti nan konpresè a, paske machin sa l kapab bay plizyè fòm. N ap wè kijan ke moun yo y ap travay la, y ap mete yo pou yo kapab pran solèy. Ok, yo itilize tami sa yo, ok, pou yo kapab mete yo nan solèy, nan espas pou yo pran lè san pwoblèm. Se konsa travay la ye. Se objektif la sa, pou nou kapab sèvi tout kominote a, pèmèt ke moun yo itilize yon chabon ki plis garanti, ki gen plis avantaj, ki plis ekonomik e k ap pèmèt yo pi byen jere sante yo tou. Se yon revolisyon ke nou lanse, Revolisyon Ekolojik 2026, kote ke EPSA avèk tout patnè, tout moun ki vle pou nou kapab bay rezilta. Ansanm, n ap rive pi lwen. Mèsi.